Mwen salye nou, anpil benediksyon pou nou menm. Mwen se Doktè Frantz Samour, pastè Love Kingdom, konseye sante mantal, ekriven de plis pase 25 liv. Gon kesyon m ap poze w maten an. Poukisa Jezi Kris se sèl chemen pou ale lakay Papa a? Ou pa janm poze tèt ou kesyon sa a? Men verite klè a. Jezi se sèl chemen pou ale lakay Papa a, paske se Bondye Papa a li menm ki chwazi mete onksyon sou Jezi epi voye l pou l sove w, pou l sove m. Li se Kris la, sèl moun ki ka mete moun an relasyon ak Bondye. An nou gade premye pwen an, poukisa Jezi Kris se sèl chemen an. Bondye chwazi Jezi e mete onksyon sou li. Depi nan letènite, Bondye te gen yon plan delivrans, e se Jezi li te chwazi pou akonpli plan sa a. Plizyè pasaj biblik eksplike sa. Lik 4 vèsè 18 e 19. Lespri Senyè a sou mwen, paske li mete onksyon sou mwen pou m anonse bon nouvèl bay pòv yo. Travay 10, vèsè 38. Bondye mete onksyon sou Jezi, Nazarèt, ak Lespri Sen an ak pouvwa. 1 Pyè 2, vèsè 4. Lè n ap pwoche bò kote li, wòch vivan sa a, moun te jete li, men Bondye te chwazi l e li gen anpil valè nan je li. Jezi pa t chwazi pwòp tèt pa li. Se Bondye Papa a ki te chwazi l epi mete l apa pou sove nou, epi mete moun ann amoni ak Bondye. Dezyèm pwen, Jezi se Kris la, moun Bondye mete onksyon sou li. Mo Kris la vle di moun Bondye mete onksyon sou li, Pitit Bondye a. Pèsonn lòt pa gen tit sa a, ni wòl sa a. Matye 16, vèsè 16 e 17, Pyè reponn, Ou se Kris la, Pitit Bondye vivan an. Jezi di l, Se pa chè ak san ki fè ou konnen pawòl sa a, men se Papa mwen ki nan syèl la. Jan 11, vèsè 27, Wi, Senyè, li reponn, mwen kwè ou se Kris la, Pitit Bondye a ki te gen pou vini nan mond lan. Lè nou di Jezi se Kris la, sa vle di l se Pitit Bondye, sa vle di li reponn ak tout pwofesi yo sou Sovè a epi li genyen otorite ak pouvwa Papa a. Pou tèmine, twazyèm rezon k fè Jezi Kris se sèl chemen an, se Papa a ki voye Jezi. Jezi pa t vini pa tèt pa li, se Papa a ki voye l pou akonpli yon misyon. E li fè sa klè pou nou menm nan Jan 5 vèsè 36 e 37, Travay mwen ap fè yo temwanye ke se Papa a ki voye m. Jan 6 vèsè 38, Paske mwen desann sòti nan syèl la, pa pou m fè volonte pa mwen, men volonte Papa a ki voye mwen an. Jan 14 vèsè 6, Se mwen ki chemen an, Jezi ki t ap pale, verite a ak lavi a. Pèsonn pa ka ale kot Papa a si se pa atravè mwen. Paske se Papa a ki voye Jezi, se li sèlman ki gen otorite pou mennen nou tounen lakay Bondye. Ou wè twa gwo rezon ki fè Jezi Kris se sèl chemen an. An konklizyon, Jezi pa sèlman yon chemen, li se sèl chemen an. Li se sèl moun Bondye chwazi, mete onksyon Lespri l sou li, epi voye l nan lemonn pou l vin sove nou. Li se Kris la, Sovè nou ak Medyatè nou. Pa gen lòt fason pou nou rive jwenn Papa a si se pa atravè lafwa nan Jezi Kris. Men sa m ap mande w pou fè anvan mwen kite w. Fè aksyon sa yo. Nimewo 1, kwè nan Jezi kòm sèl chemen pou ale kot Papa a. M sot ba w twa gwo rezon. 2, deklare lafwa ou ke se li ki Kris la. 3, Soumèt tèt ou anba otorite li epi swiv ansèyman li yo ak sekou Lespri li. Si ou fè sa, wa va sove. E lè sa a, ou va montre lòt moun kiyès Jezi Kris ye. A la pwochèn, se te Doktè Frantz Lamour.